Zanmi Zangle Imaj Media yo, nou la nan komin Lèzanglè, egzakteman sou pon Jovenel Moïse la, kote nou nan anbyans Lèzanglè sou Bekàn nan. Nou gen yon zanmi nou ki sòti jous Wòch a Bato ki vini asiste nan mouvman. Zanmi pa m, kijan w ye? Sa k ap fèt menn? Bon, ou konnen, Zangle Imaj, m salye w, m salye tout moun ki la, e tout moun Lèzanglè ki avèk nou la. Bon, se yon plezi pou m la ansanm avèk ou. Ya men, di nou non w non, kòman w rele e ki kote w sòti pou w vin la? Monchè, pou non an, m chaje non. E kòm dabitid, nou konnen nou rele Reji Poud, Reji the Best, Reginald Patience, tout sa. W ap wè mayo a, se Reginald Patience. Nou la, ansanm avèk ou. Kòm nou te wè sou entènèt la, men malgre nou te ekri w pa t janm li mesaj la, men nou debake kanmenm. Nou debake cheri. Ki kote w sòti la pou w vin la? Wòch a Bato, komin Wòch a Bato. Wòch a Bato, men ou vin jous la. Sou moto, konbyen tan ou panse ou kouri pou w vin nan anbyans sa la? Bon, m pa kontwole, sof ke m an gwo motosiklèt, gwo kwòs, m pa konnen, m pa kontwole minit, m pa kontwole segonn, nou ateri kanmenm. Vwala, se Reji The Best ki sòti nan komin Wòch a Bato ki avèk Zangle Imaj Media la. Yo, nou vini la, ou wè moun yo kòman yo ye, ou wè bisiklèt yo, ou wè kòman anbyans lan ye nan. Di m, èske w satisfè menn? Kijan w santi w nan moman la? Paske w vin patisipe avèk nou premye fwa, siman. Ya, pou la premyè fwa, pou la premyè fwa, e pa pou la premyè fwa kòmsi m vin anndan komin nan, men pou la premyè fwa m vini nan aktivite sa. Ok? Sa fè m plezi kanmenm paske non sèlman timoun yo entegre, jèn yo entegre, epi pèsonaj yo answit entegre tou. Sa fè m plezi kanmenm. Ya, ebyen pa gen pwoblèm non men m panse si w gen yon mesaj ou t ap voye bay chak moun Wòch a Bato ki pa vini la, oubyen si w gen yon mesaj ou t ap voye bay chak moun Lèzanglè, se t ap kisa? Mesaj la klè, se ke m ap ankouraje chak moun ki la a, se ankouraje Zangle Imaj, ok, ankouraje aktivite k ap fèt la. Pa bliye, nou gen dwa pa an Ayiti, nou aleksteryè kanmenm, men sa k ap fèt la, kòmsi nou toujou, kòmsi se nanm nou toujou rete an Ayiti. Ok, nanm nou toujou rete an Ayiti, men il sifi ke nou ankouraje Zangle Imaj, se kèlke choz. Kèlke choz. E m ap swete kòmsi tout moun, e pa non sèlman moun ki aleksteryè non, men moun ki anndan peyi a, pli presizeman anndan komin Lèzanglè, e m swete nou pran sa an chaj. Ok? Ok. Sa Zangle Imaj ap fè jodi a, non sèlman, e m pa konnen alavni, gen dwa l poko antre e kèlke choz, men alavni kanmenm li kapab fè l. Men pou le moman, se fòs li, se kouraj l ap fè. M panse ke m swete nou ankouraje sa l ap fè a. Trè byen. Mèsi anpil, mèsi anpil zanmi m. Sa fè nou plezi men. Bon bagay. Nou te kontan wè w. Bon bagay zanmi, bon bagay. Alèz.